Wi, mwen se Jimmy Carl Louverture, elèv, mwen te Bon Bèje. Mwen te lekòl nan Bon Bèje, de Bon Bèje mwen ale nan lise an. Nan lise an m fè de nevyèm a la filo, je crois. Nevyèm a la filo, mwen aprè filo, mwen antre Pòtoprens. De Pòtoprens ke mwen vin, m te antre nan fakilte. Aprè sa, bon, se lavi m kòmanse ke m kite Lagonav. Aprè sa, mwen te vini rankontre avèk yon demwazèl Lagonav, nou ansanm. E sa gen, alò, e ane sa fè 8 an de sela, nou gen 8 an ansanm. Nou gen yon timoun ki gen 4 an. Pandan tout tan sa ke, pandan tout 8 an nou gen ansanm, se manzè vini, nou ansanm, se mwen ki konn tout bagay li, se lakay nou, nou ansanm. Nou fè relasyon nou pou kont nou san ke kenn moun pa t entèvni. Alò, e sou 8 an la, m ap vin dekouvri yon pakèt bagay kay demwazèl lan ke mwen pa t janm konnen. Mwen menm arive pran prizon pandan 2 fwa la. E se yon jij ki, jij Fleury, ki avèk manzè. Misye, dènye prizon m pran la, misye antre lakay mwen a 8 è di swa. 8 è di swa, pandan 8, 7 fevriye, samdi, dimanch ki te 7 fevriye, e manzè vin ap benyen pou l sòti vè lè 7 è edmi, pral, se 7 è pral 7 è edmi. Kounye a mwen di l, li p ap ka sòti nan lè sa paske li two ta. Kounye a la, lè m wè l deside pou l sòti, mwen kenbe telefòn li. Li kenbe telefòn li, li mande anraje, li fè bwi, fè pakèt skandal. Se le moman tou, telefòn nan sone pandan l nan men m nan. Lè m rale telefòn nan, m wè se amour de ma vie ki rele l. Men sepandan genlè chak fwa l ap sòti, li mete yon non, li mete amour de ma vie an pou nèg lan. Men sepandan li pa janm mete l pou li pandan l nan kay la. Lè l ap sòti, li mete amour de ma vie an. Kounye a la, lè amour de ma vie an rele, kounye a la mwen reponn apèl lan. Nan mwen reponn apèl la, manzè fè yon pakèt skandal, l ap fè yon pakèt bwi. Gade sa m fè l bagay. Men li te gen avantaj nan nèg la, genlè nèg la te ofri l yon pakèt bagay ke li pa t vle pèdi, li te vle, li te anvizaje pou l te jwenn nan kay nèg la. Men malgre sa l te vle yo, l te vle pou m te, pou l te, pou m te toujou bò kote l. Pandansetan l ap jwi nèg la, ke mwen menm, bay ke l pa t janm deside pou l di m sa. Mwen menm, mwen pa t, m vin pa t, m pa konprann anyen, ke m reponn apèl lan, lè m reponn apèl la, m tande, m mete, m tou mete l sou spikè. Mwen tande patnè a k ap di konsa, o, gon bri bò kote l la, patnè a te ansanm a yon moun. Patnè a ap di gon bri bò kote l la wi. Se le moman tou, lè l wè m deside pou m reponn apèl la, pou m kraze relasyon li m a nèg la. Li chwazi pran mezi se rad mwen genyen, alò rad ki sou je yo, li pran tout li voye yo nan lari, sètadi li mete m deyò nan kay la, poutèt rapèl la m reponn lan. Li voye tout nan lari devan kay la, se moun ki ranmase yo pou mwen. Kounye a de moman tou nan fè diskisyon avè m pou l pran telefòn nan ke m pa vle ba li, telefòn nan vin kraze. Paske se yon Samsung li te ye, nan rale rale telefòn nan vin kase, li kraze. Kounye a la, mwen menm, lè aprè telefòn nan fin kraze, rad mwen nan lari, mwen vin chita tou pre kay la, tou pre de baryè lakay mwen, sou yon moto yon zanmi m genyen. Pandan m chita sou moto an, aprè anviwon 20 a 25 minit, mwen jwenn, mwen wè li kanpe ak yon moun, li lonje dwèt sou mwen. Kounye a la, menm mwen nan fènwa, m ap ekri nan telefòn, men limyè lan nan zye m, men sof ke mwen wè l lòt bò a, paske m konnen l, mwen idantifye l lòt bò a kòm yon moun. Pou mwen, se yon moun nan zòn nan, li ap pale. Se aprè yon ti tan konsa, pandan m ap ekri, lè m gade bò moun nan, li rive sou mwen a moun nan. Moun nan di m, wi, m arete. M di, arete pou kisa? Kounye a la, moun nan di, wi, w arete paske ou nan kot a demwazèl lan, bagay. Kounye a la, lè moun ki kanpe kote l lan di m arete an, se le moman tou gon lòt moun ki parèt sou kote m, ki mete men nan kòlèt mwen, ki rale mayo m, bouton chemiz, bouton mayo ki te sou mwen an, li rache, se yon mayo a kòl, bouton mayo an rache, misye rale m, mwen te, kòm m te sou yon moto, m pa t gen asiz, pye m glise, m vin kanpe kounye a. Lè m vin kanpe, mwen klere moun nan, m wè se pa moun mwen konnen. Kounye a m di, o, poukisa? Se le moman tou gon bakòp polis ki parèt, bakòp polis lan di, wi, w arete. M di arete poukisa? Men gen youn nan polis yo ki di konsa ke se nèg nan zòn nan w ye, ou konn bakòp lan, si w wè yo arete, se jij la ki fè arete w. Ann ale, ann ale, lè w rive w a diskite sa. M di arete poukisa? Kounye a, misye di, a monchè, ann ale, ou pa bezwen nan fè diskisyon. Kounye a, se le moman, moun ki te met men nan kòlèt mwen, ki frape m nan, moun nan di konsa, e pran, minote misye, ann ale a misye. Se le moman tou polis yo minote m de bwa dèyè. Lè polis yo minote m de bwa dèyè, moute machin al avè m nan komisarya. Lè m rive nan komisarya, se menm nèg ki te met men nan kòlèt mwen an, mwen wè ki vini, ki ap ekri òd, ki ap ekri òd pou mwen mete nan òd pou m anprizone a. Se menm nèg sa ki ekri òd lan pou mete m nan prizon. Kounye a la, se aprè m ap aprann se misye ki jij lan. E sepandan se misye ki avèk demwazèl lan ki te rele l, ki te gen randevou avè l pou yo sòti. E lè sa mwen menm sa m fè, m pa fè anyen. Se menm kote a polis yo ap pale avè m, y ap di a monchè, lè w wè yon fi, gen fi ki pa bon, gen fi konsa, si depi w wè sa fi a se madanm jij lan li ye, e sepandan fi a jij la, mwen depi avan m te sispèk sa, mwen menm pa t konn jij la, m pa t ka idantifye kiyès ki jij lan. Kounye a la, m nan prizon 7 fevriye, pil moun, pil moun sal nan prizon, marengwen, pil moun, m pase yon pakèt move moman. E lè m nan prizon an, vè lè 8 è, gen moun nan zòn nan ki debake nan komisarya. Debake nan komisarya an, fè bri, pale anpil bagay, men sa pa ka koz mwen libere, paske yo panse manzè te nan komisarya toujou, vè lè 8 è lan. Manzè fin mete m nan prizon, li menm a nèg la, yo tou sòti, yo ale, yo al nan randevou yo te pran. Kounye a, lè moun yo wè 10 è yo pa janm wè manzè, kounye a tout moun yo oblije repliye lakay yo, yo ale, paske yo panse manzè te gentan al lakay la. Ale nan kay kote mwen fèmen, kote m te rete an. Se lè vè lè 11 è edmi pral minwi, machin ki te, machin jij la te vini an li menm, yo wè machin nan ki vin depoze manzè devan kay la. 11 è edmi pral minwi. Kounye a se le moman gen yon moun nan zòn nan ki t ap kriye pou mwen, ki t ap di vwazen Carl pa t vòlè, poukisa yo menote l de bwa dèyè, poukisa yo frape l, poukisa tèl bagay fèt. Kounye a la, moun nan li menm, li antre anndan l al pale a manzè, li di manzè, se kote vwazen Carl, apa w vin san li, mwen panse se te yon bagay ki nou gen yon diskisyon, se yon bagay ou t al diskite nan komisarya, kisa k pase kote li? Manzè deklare ke m ap libere avèk, m ap libere mèkredi. E sa pase nan dimanch. Li di se mèkredi m ap lage. Kounye a la, men sepandan, depi lè jij la t ap mete m, jij la di konsa, mete misye anndan, madi oubyen mèkredi, m a lage misye. Kounye a, vrèman vre, manzè mete l di mèkredi. Kounye a, lè moun nan di, non, ou pa ka fè sa, paske se papa pitit ou li ye, nou gen timoun ansanm, nou ansanm nan kay, men poukisa tout bagay sa yo, bagay. Kounye a la, nan lendi, mwen nan prizon. Kounye a la, gen kèk moun nan zòn nan ki vini, gen yon avoka nan zòn nan tou ki vini nan komisarya, ki, lè yo rive nan komisarya, e vè lè midi, yo gentan jwenn manzè nan komisarya. Lè yo jwenn manzè nan komisarya, manzè di konsa, yo di manzè, m ap rele jij la sou telefòn, mwen pa ka jwenn li, kote li ye, bagay, poukisa nou pa ka, jij la pa pran. Men manzè gentan reponn, a jij la nan yon reyinyon la, li menm mwen m ap rele l la, m pa ka jwenn li tou. Kounye a yo di, w ap rele l ou pa ka jwenn li, bon ou gentan nan komisarya la, bagay, sa k pase, bagay. Kounye a li di non, se li m ap chache, m pa ka jwenn li tou. Kounye a gen yon timoun, alò yon timoun ki te la ki di, a, men yon jij dèyè mi an la wi. Kounye a, lè avoka pase dèyè mi an, li jwenn se jij ki te mete m nan prizon an, jij ka manzè a. Sepandan, manzè vin jwenn jij la nan komisarya, m pa konnen poukisa, si pou yo te ogmante dosye mwen, oubyen si pou yo te fè m yon mal nan prizon an. Manzè vin jwenn manzè nan komisarya, e sepandan, jij la nan komisarya, e manzè di jij la, li pa konn kote jij la ye. Se lè timoun nan di, men jij la la, kounye a, menm kote a, lè y al gade vre, yo wè se jij lan. Kounye a la, manzè vle pou m te nan prizon jiska mèkredi, m pa konn kisa yo te vin fè nan komisarya, li menm avèk jij la. Kounye a la, mwen menm, pandan m anndan, m pa konn anyen k ap pase, e kounye a la, jij la genlè, avoka ap met jij la cho, kounye a lè jij la wè yon pakèt moun ki vini, anviwon an senkantèn a swasantèn de moun ki vini, e jij la di konsa, poukisa tout moun sa yo la, jij la, e avoka di, se tout moun ki dèyè misye, misye se yon moun ki nan yon zòn ki pa gen pwoblèm a pèsonn. Se moun tout moun li ye nan zòn nan, tout moun se li menm. Kounye a te gon polisye la tou, polisye a, malgre, lè misye wè sa, misye vin jennen kounye a, paske l wè kantite moun ki dèyè m. Kounye a gen yon polisye ki pran yon fèy blanch pou misye bay yon òd de liberasyon pou misye libere m. E menm moman vre, misye bay yon òd de liberasyon pou misye libere m. Kounye a, lè mwen vin libere vè lè 2 zè edmi pral 3 zè. Alò, vè lè 2 zè pral 2 zè edmi, mwen libere. Lè m soti deyò, m jwenn tout moun deyò, yon pakèt zanmi m ki t ap tann mwen. Nenpòt 4 a 5 machin ke chak nèg ap vle moute nan machin yo. M vin moute nan machin avoka a, m ale, nèg ap pale avè m. Sepandan, manzè menm tou rete, li pran jij la, jij la ankò, li sòti avèk jij la. Mwen menm, mwen tou rete m moute nan machin nèg yo, nèg ap pale avè m, nèg ap di m men kòman, men kòman. Malgre manzè te devan ansanm ak nèg yo, li pa t vle nèg yo libere m, li pa t vle nèg yo konnen si jij la la. Nou gen 8 an anviwon. Anviwon 8 an, nou gen yon timoun ki gen 4 an. San manda. Se konsa m konte m wè jij la rantre 8 è di swa, 7 è edmi pral 8 è di swa, li frape m. Apre sa, lapolis debake. Men sepandan, jij la te ozanviwon zòn nan, paske manzè se a jij la t ap sòti, jij la te nan zòn nan, li t ap tann manzè pou yo sòti. Kounye a, se lè l pa ka wè manzè, manzè al prete, manzè al kote yon vwazinay la, al mande minit, vwazinay la di l pa gen minit, vwazinay la di, m ka prete w yon bwat pou mete yon sim. Vwazinay la ba l yon bwat, li mete sim li an, li rele jij lan, men poukisa l pa ka sòti, men sa m fè, men sa m fè, m kraze telefòn li. Menm kote a, jij lan debake avèk yon chòt, yon sandal nan pye l, yon mayo sou li, e vè lè 8 è di swa pou l arete m, pou l frape m. O depa, manzè vini, sòti lè l vle, rantre lè l vle, men sepandan, jij la t ap koze avè l. Jij la t ap koze avè l ke mwen m pa t janm konnen. Se aprè m ap aprann ke se moun pa l, se moun pa l k ap di m wi, manzè te di gen jij, jij la ap koze avè l, men patati patata, kounye a jij la fè l yon pakèt òf, jij la te menm gentan gen, jij la genlè gen yon kay, jij la te di l ap ba l kay, l ap fè l kado kay, pakèt bagay sòti a jij la. Sa vle di tout bagay sa yo ke li, l ap fè avèk jij la, se li menm avèk manman l ki vin okouran de tout bagay sa yo. Malgre lè m rele manman tou, manman poko di pa konn anyen, sepandan manman te konn tout bagay k ap pase. Monchè, depi dimanch lan m nan prizon an, mwen sòti ke m pa konn kot timoun nan ye, m pa konn sa l fè a timoun nan, m pa konn sa k pase a sa k pa pase avèk timoun nan. Sof ke mwen te gen avoka m ki te di m pou m te pran, fò m konn kot pitit mwen pral rete, fò m te fè yon plent pou misye paske fò m al wè pitit mwen, li pa konnen kòman demen kòman relasyon li misye pral ye, kòman jij la pral vire kont mwen menm. Fò mwen fè yon plent kont misye, tout bon, tout bagay sa yo se nan men avoka yo ye, e avoka m se mèt Danton Léger. Misye te di m fò m konn kot timoun pral rete, bon, jiska prezan kòm mwen manman m te panike, yon pakèt bagay, mwen te oblije repliye. Kòman pitit ou a rele? Misye rele Carl Henry.